Bonjour, bonsoir entènèt, non pa m se Bertoli Alvarez, si w bliye non m rele m Kab. Jodi a se yon reyèl plezi pou m ansanm avèk nou sou chanèl mwen an. Kisa ke nou vin aprann ou fè jodi a? Nou vin aprann ou kòman ke ou kapab mete telefòn ou an sou siveyans si tout fwa yon moun ta itilize telefòn ou san aksè w. Ebyen, ou pral aprann sa ansanm avèk mwen byen rapid. Nou prale sou Play Store. Ebyen lè nou rive sou Play Store la mes amours, e nap klike nan barre de recherche epi nap ekri non aplikasyon an ki se Qui a pris mon téléphone. Qui a pris mon téléphone, ou klike sou li. Nou wè ke mwen menm la, li parèt tou telechaje paske mwen genyen l deja. Mwen itilize l mwen menm. Ebyen nap klike nan ouvrir. Imedyatman lè w rive la, ou prale nan ti bouton anlè a la ki se yon logo ki vle di paramèt oubyen reglaj. Nou klike sou li la. Ebyen lè nou rive la, nou wè kòman ke tout bagay m genyen yo, yo aktive. Premyèman, authentification d'entrée dans l'application. Afficher la notification quand l'application est démarrée. Mwen aktive l. Surveillance des tentatives de déverrouillage réussies. Mwen aktive l. Surveillance des tentatives de déverrouillage infructueuses. Li aktive. Ebyen, anba a la, sa k fè m pa aktive synchronisation dans le cloud, se paske m pa bezwen telefòn mwen an gen okenn rapò avèk, m pa bezwen sa gen tantativ avèk kont Gmail mwen. Sètadi kont Gmail mwen se mwen ki itilize l, pa gon moun ki ka pral sou li vrèman. Ebyen, m pa senkwonize l avè l. Ok? Ebyen timoun, se trè senp wi la. Nou wè kòman ke tout bagay aktive. Si toutfwa moun pa w yo pa aktive, paske yo p ap aktive, se ou ki pral aktive yo. Imedyatman ou fin telechaje aplikasyon an, w ap aktive yo, sèlman peze ti bouton an. Ann fè egzanp. La nou wè l dezaktive la, ebyen m ap tounen dèyè m al aktive l. Li aktive. La nan surveillance des tentatives de verrouillage nou dezaktive l. Ebyen la m peze sou li ankò, li aktive l parèt an vè. Ok, se sa ke m te vle montre nou. Ebyen n ap tounen dèyè egzakteman pou n ale pou n montre w sa byen. Ok, la mwen parèt sou ekran telefòn nan nòmal. Kounya, m ap fèmen ekran telefòn nan. Epi pou m kapab mete kòd la pou m fè tantativ ke pou n wè a. La, m p ap mete bon an avan, m ap mete sa k pa bon, sètadi ke m fè erè, se tankou yon moun ki pa konn kòd la. Nou prale la. Sa pa bon. Sa pa bon. La, m fè l 2 fwa, l pa bon. M ap met bon kòd la kounya. Ebyen, piske telefòn nan debloke la, m deverouye l, ebyen, ou wè kòman ke la, ou pral swiv avè m kòman ke ou pral dekouvri kiyès ki t al nan telefòn ou. Kounye a nou pral sou aplikasyon an. Aplikasyon an, men ni, m klike sou li. Ebyen, Jodi a se 3 me a 2 zè 33 18 segond, ebyen nou pral verifye kiyès ki te nan telefòn nan. La nou wè pwent tèt moun nan parèt la, ou wè pati ekran foto a parèt la. Sa di moun ki te nan telefòn nan. Sa di imedyatman yon moun vin nan telefòn ou san ke ou pa t ba l aksè, ebyen tantativ li fè yo, w ap dekouvri yo sou aplikasyon sa. Pa gen manti nan sa. Ok, se la ke nou mete fen avèk ou jodi a nan tutoriel sa. Nou te vle aprann ou kòman ke ou ka mete telefòn ou sou mode de surveillance si tout fwa yon moun ta itilize l san aksè w. Ou kapab dekouvri kisa li ta pral fè a, ou jwenn ke l pa ka antre kòd la epi ou wè foto moun sa ki te vin nan telefòn ou an. Se yon reyèl plezi pou m te ansanm avèk ou. Pa bliye, non m se Bertoli Alvarez e si tout fwa w ta bliye non m rele m Kab. Pa bliye abòne, kòmante, like. Se te zanmi pa w, bwòdè pa w, amigo pa w, patnè pa w, Bertoli Alvarez. Tchaw!